Ribrik Bon Zanmi rantre lakay nou. Salut mes amours, kòman nou ye? Ribrik Bon Zanmi rantre lakay nou. Nòmalman, kòm nou konnen l deja, ribrik Bon Zanmi la pou ede nou idantifye, nou menm ki te tande Mima, Dayana, Tati, Rose, Nounli e Jenny e ki pral tande nan twazyèm pati an, Cam, Mia e Kerla, kòman nou kapab idantifye yon bon zanmi. Kòman ou kapab idantifye yon bon zanmi? Anpil fwa mes amours, moun nou pran pou pi bon zanmi nou an konn pi gwo enmi nou. Ou di mwens, tit bon zanmi nou ba li an, jan nou konn abitye repete l, tit an anglè an ki se My best friend, li pa vo lapèn. Avan nou ale pi lwen, m ap mande ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, al fè sa kounya. Pa bliye aktive klòch notifikasyon an, de fason pou kapab update de tout videyo n ap lage sou chanèl la. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit. Kòman nou kapab idantifye yon bon zanmi avèk Cam, Mia e Kerla? Bonsoir chers internautes. Daprè mwen menm, selon la Bible, yon zanmi nou kapab konsidere l plis ke yon frè. Nou gen egzanp kòm Jonathan e David. Yon bon zanmi se pa yon moun ki la sèlman lè w gen lajan jis pou l kapab esplwate lajan ke w genyen. Se pa yon moun ki la kòmsi lè ou gen ran sosyal, se paske ou gen ran sosyal, li konnen ou gen ran sosyal ki pou la ansanm avè w. Se yon moun ki kapab la pou ou nan bon ou move moman. Nan sitiyasyon, kèlkeswa sitiyasyon, nan moman difisil ou moman fasil, se yon moun lè w ap kriye, li kriye avè w, se yon moun lè ou an jwa, li la avè w, l ap pataje tout pèn doulè w, e lè w an jwa, l ap pataje tout jwa yo ansanm avè w. Se yon moun tou ki toujou vle byen pou ou. Se yon bon zanmi, se pa yon moun ki ipokrit. Pa egzanp, lè l devan w, oke, li avè w, lè l dèyè w, li pa avè w, li kapab di nenpòt sa l vle dèyè w. Men se yon moun kèlkeswa devan moun li ye oubyen kèlkeswa nan lye ke li ye, l ap kab toujou la pou defann ou, pou kapab di non, se zanmi m, m ka pale de li, kèlkeswa li te la. Se yon moun ki konnen tout sa w ka fè avèk tout sa ke ou pa ka fè. Yon moun ki yon bon zanmi pou ou, se yon moun tou ki kapab, k ap kontan lè w ap fè siksè. Ok? Se yon moun k ap kontan lè w ap fè bon bagay. Se yon moun ki prè pou l di w lè w lèd, li di ke ou lèd. Yon moun tou, lè w bèl, li di w ou bèl. Se yon moun kòmsi ki pa pè w, kèlkeswa bagay mal ke ou t ap fè pou l di w konsa. Non, sa w fè a, ou pa dwe fè l. L ap la pou l defann ou nan tout sa ke w ap fè. Daprè mwen menm, se konsa m kapab idantifye yon vrè zanmi. Ok? Mwen di on gwo bonswa ansanm avèk nou tout k ap gade videyo sa, ki epi nou tout ki patisipe pou pote opinyon pa w de kijan w kapab idantifye yon vrè zanmi. Daprè mwen menm, kijan w kapab idantifye yon vrè zanmi, se lè moun nan pwouve w ke premyeman, e pa yon zanmi ki bezwen manje sa w genyen e k ap sere afè pa l. Dezyèmman, se yon zanmi ki pou toujou la pou ou. Zanmi an, ou kontan, li nan kontantman w, ou nan, ou tris, li nan tristès ou avè w. So, e pa yon zanmi sèlman ki pou la nan bon moman sèlman, fòk zanmi an nan move moman yo fò l ka la. Ok? So, mwen menm, an gwo, se konsa m wè l. Depi yon zanmi ki bezwen afè pa m sèlman, fòk zanmi sa konn viv. Epi yon zanmi sèlman k ap la nan lè sa bon. Kapab idantifye yon bon zanmi. Selon mwen menm fòk se yon moun ki toujou la pou ou ni lè sa bon ni lè sa pa bon. Se pa yon moun k ap la lè l wè ke w gen yon bagay li la pou li eksplwate li sèlman. Kon sa fini, li vire l ale. E fòk se yon moun ke ou kapab fè konfyans. Paske dèfwa ou gen dwa gen yon pwoblèm, ou pa ka rakonte ni manman, ni papa, ni frè, ni sè. Men zanmi sa w santi se sèl li menm ke w ka rakonte, ke li pa gen yon lòt moun ke li pral rakonte li menm. E fòk s on moun pou wè tou echèk ou nan vi an se echèk li. E avansman w se kè kontan ke li ye pou li. Si toutfwa w wè w byen a yon moun, ou kòmanse ap fè yon pa nan vi w, ou santi moun nan egri, en en rale kò w, sa pa yon bon zanmi. E fòk s on moun tou ki toujou la pou l ap ba w de konsèy. E konsèy li yo, yo kapab pote de chanjman nan vi w. E fòk s on moun ke ou aprann nan men li, ke ou aprann de li. Paske dèfwa yon zanmi kapab ede w chanje yon konpòtman ki pa bon lakay ou. Se vre yo di vrè zanmi yo pa fasil, men fò n pa inyore genyen bon zanmi. Se pran san w, pran tan w avan ke ou fè yon zanmi. Nou nan twazyèm pati ribrik lan mes amours. Mwen sur ke w te pran nòt e w te jwenn pa w la nan twazyèm pati an. Nou te wè avèk Cam ke yon bon zanmi se pa yon moun k ap sèlman la lè gen tyotyo, lè genyen lajan, lè gen machin nou ka vire ansanm, lè gen lajan nou ka bwè de byè, men kou sa yo disparèt, w ap chèche l ou pa wè l. E nou te wè avèk Mia ke yon bon zanmi p ap sèlman kòmsi wè zafè pa w sèlman, li p ap genyen gwo lide sou zafè pa w, epi afè pa l li menm se lò. Donk, nou te wè tou ke Mia, li menm, li te pataje menm pwendvi avèk Cam. E anfen, nou te wè avèk Kerla ke yon bon zanmi se yon moun ke w kapab fye. Sètadi, si w rele l, ou di l yon sekrè, ou di l yon bagay ke w pa t ap oze di a nenpòt moun, epi pandan ou fin di l bagay lan, li tou pase nan pi lwen ke zye, oubyen nan radyo Zenith l al rakonte l. Sètadi, ou tou fè l tounen jounalis yn fwa. Sa, se pa yon bon zanmi. E Kerla te ale pi lwen, li te di, yon bon zanmi, se yon moun si w fè yon pa nan vi w, sètadi si w reyisi nan yon bagay ke w t ap regle, zanmi an li pa kontan. Nòmalman, si l pa kontan, se si ke w ap wè li chanje avè w. Paske konpòtman li ap diferan de konpòtman li te genyen avan, jan li te konn pale avè w, etc. Donk, si w wè zanmi sa li chanje avè w, du fait que ou fè yon pa nan vi w, li pa kontan, li pa rejwi avè w, konnen zanmi sa, se pa yon bon zanmi pou ou. Donk, se konsa ou kapab idantifye lè yon moun se bon zanmi w. Donk, mes amours, se tout sa entèvenant yo te pote pou nou, kòm nou deja konnen l, se te Carm, Mia epi Kerla. Nou rete yon dènyè pati pou ribrik Bon Zanmi an ki ap final lan, sètadi katriyèm pati an. Donk mes amours rete branche paske l ap lage sou peu sou chanèl la. Pa bliye ou menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl la, kòmante, pataje videyo yo konsa w ap ede nou avanse. Mèsi avèk ou menm ki te akòde nou yon ti tan nan tan w pou te kapab tande nou. Mèsi anpil. I love you mes amours, à la prochaine pou yon nouvèl videyo konsènan, m ka di dènyè pati an, konsènan ribrik bon zanmi an. Bye bye!